Sa k ap fèt tout moun, kite m di nou byenvini sou chanèl YouTube pa nou an ki se Tchaka News TV. Ebyen, jodi a, mwen pote pou nou ribrik Dekouvèt. Dekouvèt ki se yon ribrik ki la pou l pèmèt ou konnen yon atis ki an èb, yon atis ki fèk ap parèt. Men nòmalman, atis nou pral prezante w jodi a pa ta sipoze nan Dekouvèt, paske nou te gentan dekouvri l deja nan Digicel Stars. Men li te fè yon bon kanpe, sa ki koz ke anpil moun pa vrèman konnen twòp bagay de atis la. Ebyen, se Pierre Jean Milien ke n ap prezante jodi a nan ribrik Dekouvèt. Nou pral pèmèt ou dekouvri anpil bagay sou talan sa, sou talan imans sa. Donk, la pause, on revient dans une poussière de secondes avec Pierre Jean Milien nan ribrik Dekouvèt. Pa bliye abòne ak chanèl la, lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou ka jwenn tout notifikasyon yo a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. De retour après la pause, vous êtes sur Tchaka News TV et vous suivez la rubrique Découverte. Jan ke nou te anonse l nan entwo a, nou pral pèmèt ou dekouvri anpil bagay sou Pierre Jean Milien. Ebyen, Pierre Jean Milien, ke nou plis konnen sou non Pierre Jean, paske se li menm li vann kounye a. Ebyen, Pierre Jean fèt Laskawobas yon 15 avril 1988. Mizisyen, milti-enstrimantis, Pierre Jean jwe gita, li jwe kibòd, e li poko vle di ouvètman ke li se yon beatmaker, men il maîtrise toutes les techniques pour créer des beats standards sur le clavier de son laptop en utilisant des logiciels spécialisés pour ça. Donk, se yon piti ki kreye, ki chache fè anpil bagay, ki chache konn fè anpil bagay. Pierre Jean chante, li rape, li konpoze. Li se yon bon pawolye e li ekri anpil tou pou lòt moun. Sa ke nou pa konnen paske li pa vrèman devwale sa o gran piblik. Sa ke m ka di nou, li ekri anpil pou lòt moun. Le gran piblik ta pral fè konesans avèk Pierre Jean nan Digicel Stars edisyon 2013. Kote Pierre Jean ta pral etone anpil moun ak talan li. Trè polivalan, Pierre Jean ta pral genyen konkou sa, e depi lè sa, karyè Pierre Jean ta pral lanse. Kiyès ki pa t sonje bèl prestasyon Pierre Jean te bay nan Digicel Stars kote ke li ta pral entèprete yon mizik de Lionel Benjamin ki titre Ou Kite Mwen Ale. Pandan entèpretasyon sa, Lionel Benjamin te menm kriye de jwa lè li t ap gade jan Pierre Jean t ap byen depoze nan mizik sa. Ebyen, aprè konkou Digicel Stars la, Pierre Jean ta pral sòti yon mizik akonpanye de yon videyo klip ki se Mwen Bezwen Yon Fanm. Apre, nou ta pral jwenn li sou yon lòt mizik tou ki te videyo klipe, ki se Je Pars. Yon trè bon videyo klip, kote ke nou te kapab apresye talan atis la e polivalans li tou. Si Pierre Jean pa t kanpe aprè 2 mòso sa yo, yon fason pou l te kapab pi byen konprann biznis mizik la an Ayiti, c'est sûr ke Pierre Jean t ap pi lwen toujou. Men se te yon chwa estratejik. Paske nan ane 2019 lan la, Pierre Jean reparèt ak 4 mòso ki se Krèy, Apre Bal la featuring Ti Ansito, Kite l woule, e im nasyonal peyi a, jan Pierre Jean renmen di l la, ki se Peye Pote. Peye Pote, yon mizik ki deja gentan anvayi tout kote, la preuve en est bien grande, nan festival Infraza 4 janvye 2020 an, nou te wè, nou te kapab wè efè mizik sa te fè. E Pierre Jean te sòti ganyan nan festival sa devan yon pakèt gwoup djaz. Prèv ke Pierre Jean se yon atis ki chaje ak talan e li merite yon atansyon spesyal bò kote nou menm melomàn. Paske 4 dènye mizik sa yo pwouve ke Pierre Jean se yon atis ki boure ak talan, trè polivalan, paske chak mizik yo sou yon stil diferan. E Pierre Jean alèz sou tout. Si nou fè yon ti kite bò kote mizik la pou nou ale kote etid, kisa atis la fè, sa li etidye, ebyen, Pierre Jean se yon nòmalyen, donk yon inivèsitè, men li pa vrèman lanse li nan ansèyman. Li pito dedye tout tan li a mizik, e siksè yo kòmanse vini pou li. Donk, n ap di bravo, bravo a Pierre Jean. E pafwa, se pa sèlman mizik lan tou, fòk nou mete bagay nan tèt nou. Bon, li menm, li se yon nòmalyen, donk, a nenpòt ki moman, li kapab chwazi pou li egzèse l. Men, pou le moman, se mizik lan li plis bay tan li. Vwala, se te ribrik dekouvèt, kote ke nou sot fè dekouvri atis sa, mezanmi, ki se Pierre Jean, ki pa ta sipoze nan ribrik dekouvèt la, non, paske nou te gentan dekouvri l deja nan Digicel Stars. Men atis sa te fè yon bon tan kanpe, nou te chwazi fè l pase nan ribrik sa, sitou avèk comeback sa, 4 mòso sa yo, e ladan yo, kote ke li gentan gen yon hit, ebyen, ki se Peye Pote. Donk, apresye atis la, bay atis la bourad, jan nou kapab. Vwala, se te Tchaka News TV nan ribrik Dekouvèt. Pa bliye abòne ak chanèl sa. E lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou ka jwenn tout notifikasyon yo a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Like videyo a, pataje l epi kòmante. A la pwochèn.